Mennaj mwen gen yon nèg k ap koze ansanm avè l, li vin di m sa. Mwen menm m panse mennaj mwen fidèl, ba sa relasyon m pral byen mache. E lè sa m bay plis love, an an. Mwa pa pase, nèg lan fè l yon sipriz. Epi nèg lan ba l 4000 dola, oh oh. Enben depi lè sa tou frè m relasyon genlè tou kraze. Paske l te konn ap pale de nèg sa chak jou, k ap pede emède l. Depi apre lè sipriz lan, e tankou nèg lan pa emède l ankò. Lè m bay blag li pa ri. Èske w konprann sa? Menm manje mache pot ba li. Ou konn tande fanm renmen manje? Li pa ka manje nan men m ankò. Li pa fè m konfyans. M ap twonpe l tout ba. Oh oh. On ti sipriz sèlman yo annik fè l. Dèyè do m, m pa t menm la menm. E rete m rete. Fanm nan kite kay la. Li kite kay la, li, oh, oh, li gentan plase ansanm avè lòt nèg lan. Epi lè m vin kwaze ansanm avè l nan lari, m di, e pa nèg sa k t ap pede emède w lan, w ap pede di m konsa nèg sa ap pede emède w. Li di yo nèg lan pa emède l ankò, e nèg lan t fè kè l kontan kounya. A vle di, kaka voye sou mwen.